Non, men kiyès ki bay otorizasyon an? Vwala, si ou ta vle, Yannick antre, Yannick Joseph. Sa k pase nou pa ka antre, polisye bloke wi. Yannick Joseph, sa ki pase nou wè ou pa ka antre nan kou de kasasyon pou al asiste fineray prezidan ansyen prezidan an. Men di nou, di nou kisa ki pase Yannick. Yo di m fòk ou gen otorizasyon, m pa konnen otorizasyon de kiyès. Men nou wè gen moun ki ap antre devan la, ki pa gen nan men yo. Kòman n ap fè? Bon, m pa konnen. Men nou anpil moun antre, poukisa k fè se pase? M pa konnen poukisa, paske m pa konnen, m jis pa konnen. M pa konprann li okenn fason jiskaske m konprann kiyès ki bay otorizasyon an. Antanke ansyen polisye ki t ap goumen pou dwa polisye yo, e jodi a nou wè se menm polisye sa yo ki bloke w devan kou kasasyon. Non, polisye ki devan la, se jis, yo jis ap fè travay yo. Men kounye a, la grande question, m ta renmen konnen kiyès ki bay lòd pou ke mwen pa antre anndan e poukisa lòd sa a? Men èske se yon resepsyon, madam Yannick? Pou mwen. Donk se pa nan yon resepsyon maryaj ke m vini, se pa nan yon maryaj ke m vini, men se nan yon antèman ke m vini de yon prezidan de la Repiblik ki mouri. Donk, men mwen menm tou m pa konnen. Envitasyon, alò, e. M pa t okouran de sa. E kounya la w aprann ke ou envite tou sa? M pa okouran. M pa konn si se yon nouvèl metòd, èske nan antèman yo envite yon moun, mwen menm mwen vin nan antèman zanmi m, papa zanmi m, ok, donk m twouve se nòmal, oubyen avèk yon moun, donk ou just papa l mouri, ou vin rann li yon dènye omaj. Nan ou menm jodi an kisa sa di pou ou? Sa poko janm di anyen pou mwen paske m pa konn kiyès moun ki bay lòd lan. M pa konnen poukisa lòd la non plis. Non men daprè w èske w panse ta gen yon rezon fyab e akseptab pou lòd sa ta M pa konnen, men m just konnen sèlman mwen se Yanick Joseph. Men m pa konnen poukisa lòd la. Men Yanick, kòman w konprann kòm moun ki te fè pati enstitisyon sa epi w rive la se menm frè dam ou ki bloke w ou pa ka antre nan fineray la? Mwen se yon polisye de fòmasyon. M fè 11 an nan lapolis. M kite tout sa ki rezève ansanm avèk avanti sa dèryè mwen. Jeneral. Vire gade byen pou nou wè tout polisye yo ki la. Gade, vire pou nou wè. Vire. Vire. Jodi an, mwen vin nan antèman yon prezidan de la repiblik ki mouri. Papa yon zanmi. Yon zanmi de longue date. Yon zanmi ke nou pataje anpil eksperyans ansanm. Papa l mouri jodi an, ki se Boniface Alexandre. Mwen konprann ke Leta peyi m, an son ansanm, deside ke pou m pa antre nan kou de kasasyon an, pou m al patisipe nan fineray lan. Jodi an, Leta voye yon mesaj klè ban mwen. Leta montre m fòs mwen antanke fanm. Paske si n ap gade byen, n ap gade moun ki ap antre la yo. Yo pa plis, yo pa mwens ke Yanick Joseph. Nou tout konnen Yanick Joseph se polisye de fòmasyon ki kanpe anndan lapolis lan, ki kreye premye sendika anndan polis lan. Donk, Leta voye mesaj sa ban mwen, li di m ke m s on potorik fanm, mwen gen anpil fòs. Donk, Leta di m konsa ke lefè ke Leta li menm li anndan an, men ti fanm sa a an gad pou mwen, paske nou pè fanm sa a. Nou pa vle fanm sa a antre kote nou ye. Nou pè fanm sa a. Donk, se mesaj sa a ke Leta peyi m voye ban mwen. Ikonpri wo kòmandman lapolis lan, ikonpri Leta a. Ok? Donk, Leta voye mesaj sa a ban mwen. Donk, jodi an, m ap remèsye Leta paske li montre m fòs mwen, paske ou pa janm wè ki kalite fòs ke w genyen. Men se moun ki pou di w men ki fòs ke w genyen. Lefè ke enpeche Yanick Joseph antre nan fineray. prezidan Boniface Alexandre, kote ke tout Leta prèske reyini. Donk sa montre ke Yanick Joseph lan, li gon fòs ke ki bay pwoblèm nan peyi an. Yanick Joseph bay kè sote. Donk sa, se yon trè trè bòn nòt pou mwen e m santi m vrèman fyè de nòt sa ke Leta voye ban mwen. M ap di Leta mèsi, m ap kontinye goumen pou jiskaske fòs sa a fè yo mache kòrèk pou yo rann peyi sa sèvis, pou yo mete peyi an sou vwa de devlopman, pou tout bagay mache kòrèk nan peyi nou. E fòs sa a dwe itilize, fòs sa a dwe itilize pou byen peyi an. Mwen konprann ke Yanick Joseph reprezante yon eleman jenan pou Leta peyi m. Donk, m voye yon mesaj klè bay Leta. Nou pa bezwen twò enkyete nou. Jou liberasyon an gen pou l fèt. E si m di lè l ap fèt lan, mwen ba nou garanti, lè sa a mwen konprann ke gen pè. Gen anpil pè. Paske lè w ap pran Niger, sa k ap pase a, yon Yanick Joseph antre anndan kou de kasasyon, kote ke Leta ansanm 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 la. Donk li bay kè sote. Donk jodi an nou menm, jounalis ki la, n a konprann sa k ap pase. Kisa w panse de sa yo? Paske. Mwen di w sa deja, yo pè fòs la. Fòs la se youn. Yo pè fòs la. Se bouskile. Polisye fè kenken la, militè fè kenken la. Non, bouskile kiyès? Yanick Joseph? Oh non, Polisye fè kenken la, militè fè kenken la, pou otan. Pa gen polisye an Ayiti ki ka manyen Yanick Joseph toutotan ke Yanick pa nan yon bagay ki ilegal. Kòman w konprann sa a nan moman la a? Polisye fè kenken la, militè fè lame, tandiske moun Kafoufèy ap kouri pou bandi. Bon, m poko la, m poko la, m vrèman poko la, ok, m vrèman poko la pou kesyon sa a. Madam Yanick, Men jodi a m ap pale de fòs ke mwen menm ke m santi ke mwen genyen paske ki enpak ke m fè sou Leta a. Son gwo enpak. Paske si n ap remake la, se sèl mwen menm antanke Yanick Joseph ki pa ka antre nan kou de kasasyon an. Donk sa vle di, gon Yanick Joseph lan rive sou moun yo, li rive sou Leta a, gon fòs. Fòs la tèlman sakaje Leta a, donk li konprann ke fò l pran prekosyon avèk fanm sa a. Jodi an se yon fyète pou mwen. Paske si Traoré se fyète m, Poukisa ke m pa fyè de fòs pa m? Wi, mwen fyè de fòs mwen. Mèsi laprès. Selon ou menm, kisa k fè yo pa vle yo? Oh la la, men poukisa tout kamera sa yo sou mwen? Nou estime ke m fè yon bagay ki enpòtan nan peyi an? Anpil. Nou estime sa? Ou travay pou sa. Travay la enpòtan? Yannick, Yannick, ou t ap fè yon batay pou PNH la, jodi an Men se pa pou sèl PNH la ke m t ap fè yon travay. M t ap fè yon travay antyèman pou tout peyi an. Paske batay ke m mennen an, li koute 2 milya pwen 400 milyon de goud chak ane sou ti kat polisye yo. E sesi di, menm le direktè jeneral Frantz Elbé a sa carte de débit. Donk, si nou estime jodi an ke mwen te fè yon bon travay, mèsi anpil. Men nou wè menm polisye ki t ap rele ben Yannick manman, Yannick Non, sa pa enpòtan, sa pa enpòtan. Fòk ou goumen, ou goumen, ou goumen, e mwen menm je suis fière. M ap toujou kanpe la tête haute. Ou fin ba yo tete? Non, m pa fè sa. Jodi a èske w pa regrèt batay ou an? M pa regrèt anyen. Pase nou wè menm polisye ki t ap di Yannick manman, men ti kat la doudou, se menm yo menm nan ki bloke w la k fè w pa ka rantre. Men tande mwen di w sa byen deja. Polisye ki bloke m nan, se pa li menm ki responsab. Kounye a mwen menm antanke Yanick Joseph, mwen ta renmen konnen èske se wo kòmandman an ki bay lòd pou m pa antre nan yon fineray, ou di mwens ki kote ki kote egzakteman lòd lan sòti? Paske gon kote l sòti, nou dakò avè m? Kisa w konte fè kounye a mwen menm, konte fè pou kisa? Kisa w konte fè kounye a? Men se pa manje, men se pa manje y ap bay anndan, se pa bous detid. Ou dakò avè m? Si se manje m te pral chèche, m t ap met manje nan vant mwen, lapè nan vant mwen. Men si se de bous detid, m t ap twò kontan pou m an ran, pou m ap pouse moun, pou m ap di fò m antre. Nou dakò avè m? Nou dakò? W ap oblije retounen lakay ou? Bon, byen evidamman. Ki enpak sa pral fè sou ou, madanm? Okenn enpak. M ap toujou rete mwen menm. Mèsi.